Bondye papa, mwen kanpe devan ou. Ak men anlè, m vin mande w pitye. Alelouya glwa. Que le nom de Jésus sanctifié, que le nom de Jésus béni. E tèm ke nou pral debat la, e se tèm sa m genyen espesyalman ke Dye ban mwen atravè, si m kapab preche l sou lèzond, oubyen sou nenpòt ki moniman ke m pral voye preche tèm sa, se yon tèm ke espesyalman ke Dye ban mwen. Se mentnan, se sur le procès de l'Éternel. Le procès de l'Éternel envers et toutes les nations. Le jugement de l'Éternel et le procès de l'Éternel. E nan yon parisyon ke nou fè, e mentnan ke Dye montre nou ke pwosè a deja kòmanse, jijman an deja kòmanse dans le monde. Le jugement de l'Éternel et le procès de l'Éternel, il est déjà commencé sur toutes les nations dans le monde entier. Ebyen, ke le vèsè ke nou genyen pou, anfen, pou tèm sa, e se Oze chapitre 4, vèsè premye jiska rive nan vèsè 9. Se vrèman, se lè, se ouvèti etid la. Oze chapitre 4, vèsè premye rive nan vèsè 9. Epi, donk, Dieu, n'est-ce pas, le jugement de l'Éternel envers toutes les nations. Nou genyen Jérémie chapitre 25, kòmanse dans le verset 30, rive nan vèsè 27, 37. Vèsè 37, Jérémie 25, vèsè 30 à vèsè 37. Donk, c'est le jugement et le procès de l'Éternel. Donk, anndan etid la, nou pral jwenn kote vrèman Dye ap mentnan pale konsènan de tout chèf. L ap pale de tout chèf, de tout prèt, de tout, n'est-ce pas, direktè e de tout pastè. Donk, li di se yon tèm trè, se yon tèm trè, vrèman ki trè klè, epi tou ki trè ospektik ke moun p ap vle tande l, paske sitou lè chèf de la relijyon, yo p ap vle tande tèm sa, men se yon tèm ki trè fò, e mentnan ke Dye mande nou pou nou preche tèm sa atravè tout kote nou pase, kote nou pase, epi mentnan tèks yo, tèks yo ke nou pral fè deba yo, ke nou di Oze chapitre 4, Jeremi chapitre 25, e vèsè 30 a 37, epi donk 37 e tèmine a pa 38 la tou, epi nou genyen e mentnan Sòm e 2 vèsè premye rive nan vèsè 6. Donk, nan dènye vèsè la, ebyen, donk se la ke nou pral pale kote nou jwenn nan Sòm premye a, Dye pale ak tout chèf. Tout chèf yo ki sou latè, chèf relijyon yo, tout chèf, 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 n'est-ce pas? Ki nan nenpòt ki pozisyon chèf la ye, ke se chèf, kòmandan, lyetnan, kapitèn, prezidan, donk, depi se chèf, epi siyèntandan, ebyen, li pastè, donk li pale nan Ezekyèl, chapit 34, nou, kote nou pral li nan Ezekyèl, chapit 34, rive nan vèsè premye, li kòmanse nan vèsè premye, jiska rive nan vèsè 33. Donk, nou genyen ankò dan le menm, nan etid la, kote vrèman nou pral nan Matye chapit 23, kote Letènèl Dye ap pale sou le Senyè Jezikri ap pale sou le menm jijman de Letènèl e sou le pwosè de Letènèl toujou, kote Senyè a pale avèk direktè yo, ki vle di m ba w kat sistèm, e mentnan kat nan gran chèf de latè, prèt yo, direktè, pa pa vre? Prèt, direktè, avèk chèf. Nou di chèf reskonsab yo, direktè, prèt yo, avèk pastè yo. Ki vle di w ap jwenn nan tout chapit sa yo a m ba ou nan Jeremi chapit 23, e Jeremi chapit 23, nou kòmanse nan vèsè 15, rive jis nan vèsè alavans, vèsè alavans, ke tèm nan, ke nou san limit. Nou san limit nan chapit sa yo a, nou san limit. Yeremi 23, nou pa limite l la, paske mentnan lè nan etid la, ke nou ap pran tout pòsyon yo, ke kote Letènèl pale, sou konsènan de prèt, sou konsènan de pwofèt, ebyen, kote nou, mentnan nou pral wè ke li pwosède Letènèl, epi nou pral, ou bezwen konsilte tèks sa yo a, konsilte tèks sa yo a, Oze chapitre 4, vèsè 1 a 9, e Jeremi chapitre 25, kòmanse nan vèsè 30 a 38, e kòmanse nan Jeremi chapitre 23, kòmanse, nèspa, nan le vèsè, kòm m di w, se tout chapit yo, e nou, se tout chapit yo ki genyen vrèman, ki genyen vrèman, le jijman de Letènèl, e le pwosè de Letènèl anvè, nèspa, lèzòm. Epi nou pral nan Sòm 2, kote l pale de prèt yo, de direktè yo, ou konprann, de chèf yo, chèf yo, tout chèf. Pa egzanp, ou wè anndan legliz la tou, donk ou wè anndan legliz la chaje avèk chèf, ebyen menm jan yo mete moun nan prizon nan biwo leta, ebyen yo kondane moun, yo jije moun nan pakè, nan tribinal, nan kou de kasasyon, kou de mentnan, nan tribinal sivil, ebyen yo jije moun, yo kondane moun nan palè, nan tout kote, nan biwo, ebyen yo mete w nan prizon, ebyen konsa anndan legliz yo tou, yo gen bagay sa yo a, yo gen kabinè, yo genyen tout moun sa yo a anndan legliz la tou. Mande yo genyen yo anndan legliz la, men ke Letènèl Bondye vrèman, ebyen, ap pral rele yo tout nan jijman pou l konnen kiyès ki mete yo, kiyès ki ba yo dwa sa yo. Ebyen, kote nou pral gade nan Sòm 50, vèsè premye jiska rive nan vèsè 6. Aprè nou fin li vèsè 6, nou pral pran nan vèsè 16 rive nan vèsè 23 nan Sòm 50. E nou pral wè kote Letènèl pral pale avèk lèzòm, ke l pral rele syèl la ak latè a pou mete yo nan jijman. Se plan etid la sa, si nou kapab, nèspa, anrejistre yo sou mentnan sou chanèl la, ebyen ke nou kapab vrèman pibliye yo, epi nou pral fè etid la diran semèn yo ke nou pral derape avèk etid yo ak lekti yo, epi konsa vrèman sa va edifye moun k ap koute, ki vle tande, ki vle chape kò yo anba jijman an, ebyen nou va ba yo dè referans ankò ke kote Jezi pale kòm avoka pou rachte yo anba jijman Bondye. Donk se la ensi frè mwen ke nou ba ou sijè e nou ba ou vrèman tèm etid la se le jugement de l'Éternel envers toutes les nations, le procès de l'Éternel envers tout nasyon ki sou latè. E lè nou al jwenn anndan yo, n ap pral jwenn tout sa le Senyè pral debat. Que Dieu soit avec vous. Soude nan Jezikri.